jan an. E menm jan an, si w te konn kòm kot Bondye pral avè w, ou t ap di, Senyè, ede m, ede m, m ap pran w, m ap pran w ak kouraj. Ou t ap di, ou mèt peze m, ou mèt peze m, paske kote w pral avè m nan, m santi se pa la l ye. Si Jozèf te konnen li ta pral premye minis, li t ap di frè m yo, li t ap di frè m yo, foure pi a pi fon. Si Jozèf te konnen lè l te tonbe nan pi a, adann wi, se t on chemen ke Bondye t ap trase pou li, pou l ale nan, pou l ale premye minis ann Ejip, nan yon peyi ki pa peyi manman l ak papa l. Si Jozèf te konnen li ta pral premye minis, anvan frè l yo lage l nan pi a, li t ap di mesye dam, li t ap di mesye, mete men ansanm, al chache pikwa, al chache pèl, foure pi a pi fon, foure pi a pi fon, foure pi a pi fon. Gade, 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 gade. Si Jozèf te konnen li ta pral premye minis ann Ejip, li t ap di Potifa, li t ap di madan Potifa, bay yon pi gwo manti sou mwen, bay yon pi gwo manti sou mwen. Pa di se kouche m te benyen kouche w sèlman, di m vòlè kò Potifa tou. Si Jozèf te konnen li ta pral premye minis. Woy! Pou mache anndan kay la, mache. Woy! Mache, mache. Papa! Degaje w. Mache, mache, mache. Ban m di w yon grenn bagay aswè a. Ban m di w yon grenn bagay aswè a. Gen David. David te nan dezè a. Si David te konnen li ta pral wa, li ta bay Bondye glwa plis. Li t ap rele plis. Li t ap rele plis. Men m ap di w yon grenn bagay. Bondye pa revele w. Bondye pa janm revele destine yon kretyen an, kòman te kapab di sa, konplè. Li pa janm revele l konplè. Li toujou ba w yon siy, wi. Li toujou di, moutre w sa yon fason pou w petèt pa konprann. Men l p ap janm revele l konplè. M ap di w yon grenn bagay, kote w ye jodi an, se pa la Bondye fikse pou w, tande. Kote w ye jodi an, kote w ye aswè a, bagay w ap jwi aswè a, se pa la Bondye fikse w. Ranmase lafwa w, kenbe lafwa, kenbe lafwa nan soufrans lan. E m gon bagay ki moute nan tèt mwen la pou m di w menm ki fèk antre isi, paske m di w sa m chèche misyon se pou mwen menm avè w ki fèk vin la, ki gon fanmi ki bezwen èd, ki degaje, ki degade, se pou nou avanse. M pral di w yon bagay, gen moun, wè w vin la w gen dezan w ap pede kriye, gen moun ki gen 20 an, 25 an, an verite yo pa alèz pase w. Woy! Gen moun ki gen 30 an isi ki pa alèz pase w. Selebre viktwa w. Gen moun ki fèt isi ki pa alèz pase w. Se yon sware de selebrasyon. Mwen menm a gran etonman, gen kote m konn ap kondwi m ap pase, m wè moun ap dòmi nan lari. Hey! M wè moun ap dòmi nan lari. Pitit bay Bondye glwa tande. Wi, wi, selebre, selebre. Vierge la ke Bondye beni w kote w ye a. Beni, beni, beni. Sware sa se pou ou li. Bon, mezanmi, m santi bagay yo vle egzajere nan men m. Men m kite lè ap pase. Gade m panse se jèn de nwi m ap fè la. Pandan se tan sa vin nan tèt mwen la, m ap planifye, m ap planifye yon lè. M pa konnen ki jou, m pa konnen ki dat. Men m ap planifye yon lè. Pou n pase yon moman, yon moman konplè konsa. Nou pral priye pou nou ale. Nou pral priye pou nou ale. Men pandan m pral priye pou m ale a, m pral fè w fè yon konparezon. M pral fè w fè yon konparezon avèk kèk sèvitè ki pase deja nan ansyen tan. Konpare vi w avèk David aswè a. W ap gade pou w wè, David pa t alèz pase w. Paske jounen jodi a, ou ka petèt gen papa w ki pa rejte w, ki pa jete w lwen. Ou ka petèt gen manman w ki toujou ap goumen, ki toujou ap vle ede w, vle avanse. Men David, papa l te abandone l. Ou tande sa m di w la? David, papa l te abandone l. Ou ka petèt pa fèt nan yon fanmi ki rich pou te resevwa yon tinik menm jan avèk Jozèf. Men Jozèf te abandone, te rayi pa tout frè l yo. Men m garanti w, ou gon frè, ou gon frè, ou gon sè ki vle ede w wi. Sèlman m pa swete w konte sou li non. Priye pou moun ki ba w kout men jodi a, men pa konte sou moun. Leve moun ki ede w jodi a, men pa konte sou moun. Frè Elioto kote w ye a ke Bondye jete gras li sou ou. Frè Murat ke Bondye jete gras li sou ou. Pastè Wilbert Valcin ke Bondye beni w a tout fanmi w. E m deklare kèlkeswa maladi ki vle pran posesyon sou lavi w ke l tonbe aswè o non de Jezi. Kèlkeswa pwoblèm sante ou genyen, kèlkeswa pwoblèm sante ou genyen, m pa konnen, m pa bezwen konnen depi kilè. Pandan gras la ap koule la, m deklare libète sou lavi w o non de Jezi. Frè Ricardo Simon a tout fanmi w, ke Bondye jete gras li sou a tout pitit ou. Zacharie kote w ye a dans le nom puissant de Jésus, se pou gras Bondye devèse sou ou aswè a. Se pou pwisans Bondye koule. E piske se sèl bagay lè l ap koule pa gen moun ki ka wè l. Gon sèvant ki di l se David. Ou son David. Kenbe fèm, kenbe fèm, paske tout David yo toujou gon delivrans. Kèlkeswa maladi ki la, kèlkeswa maladi ki anba lavi la, m chase w, m chase w, pase, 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 pase. Kèlkeswa moun ki boulvèse avèk yon tansyon, ou menm ki gen yon tansyon k ap fatige w, leve men w kote w ye a. Leve men w, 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 di ban m pase. Maladi tansyon ban m pase. Maladi sik bay pase. Bay pase. Dayè si w te ka manje l, ou pa ta kapab asiste emisyon sa. Si maladi a te ka manje w, li pa ta ka, ou pa t ap asiste l la. Si maladi a pa t detwi w deja, li pa ka detwi w ankò. Si mechan yo te ka pike mwen, si maladi te ka touye mwen, si epidemi te ka touye mwen. M pa deside pou m priye ankò non. M ap kite w ale avèk chan sa. Fè l kòm priyè. Repete mo sa yo, repete mo sa yo. Yo pa kapab, yo pa kapab, yo pa kapab. Repete mo sa, repete mo sa. M di tansyon an, maladi yo, yo pa kapab. Alelouya! Pote viktwa, pote viktwa. Sezi viktwa aswè a. Sezi viktwa aswè a. Lundi soir de victoire. Lundi soir de liberté. Lundi soir de victoire. Lundi soir de liberté. Luc chapitre 10 verset 19. Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions, sur la maladie, sur la maladie, sur la pauvreté, sur la pauvreté, sur la misère. Mache, yo pa ka, leve men w nan kay la, leve men w nan kay la, leve men w nan kay la. Amen. Se pou santi la prezans de Dieu aswè a. Rele anmwe! M pa bezwen konn kote l ap soti. M pa bezwen konn kot benediksyon ap soti. Men m resevwa l aswè a o non de Jezi. Di menm pawòl sa. Fè deklarasyon sa. Di m pa konn kote l ap soti. M pa konn kiyès Bondye pral itilize pou l pote l. Gade, di m. Di w pa konn ki kòbo. Ou pa konn ki kòbo ki pral vin sou mezon an. Ou pa konn ki kòbo. Ou pa konn ki kòbo. Men w resevwa kòbo a. Ke wout la trase pou kòbo a. Ke pòt la ouvè pou kòbo a. Mezanmi m prale vre. M pa anvi ale. M pa anvi ale. Ayiti. Kèlkeswa moun k ap tande m Ayiti, kote w ye a, ke la gras de Dieu devèse sou ou la. Di sa, di sa, di sa, Satan pa ladan, Satan pa ladan, Satan pa ladan, Satan pa ladan, maladi pa ladan, maladi pa ladan, povrete pa ladan, maladi pa ladan, povrete pa ladan, mizè pa ladan. Mezanmi, m prale, m prale. Madam Néhémie Joseph, kouraj. Madam Néhémie Joseph, kouraj. Simon Wilda, kouraj. Sè Monod, kouraj. Sè Tama, kouraj. Sè Lydie, kouraj. Sè Jasmine, kouraj. Pastè Petit Frère, kouraj. Pastè Daniel, kouraj. Hey! Frè Ed, kouraj. Kote w ye a, kouraj, kouraj. Frè Ricardo Simon, kouraj. Legliz, legliz Les Frères Unis de West Palm Beach, kouraj. Ou menm ki ta vle vizite legliz sa. Depi w desann sou Okeechobee, oubyen w desann sou Southern nan la, ou antre nan Royal Palm, w ap jwenn legliz la. W ap jwenn legliz la.. Mezanmi, m fè yon erè la, m fè yon erè, m pa kapte nimewo pastè a nan tèt mwen la, m t ap tou ba nou l. Men si w bezwen adrès legliz lan, ou mèt mande l anba live lan, m panse kèlkeswa moun la. Gen anpil fidèl legliz lan k ap tande w la, k ap tande m la, jis mete l lan, mete w, di w bezwen adrès legliz lan. Bon, m ta renmen w la dimanch wi. Dimanch sa k ap vin la, m ta renmen w fè planifikasyon pou w la. M ta renmen w la dimanch. M ap tann, m ap kontan pou m resevwa w nan Les Frères Unis de West Palm Beach, dirije pa notre pasteur Wilbert Valcin. Gen pakèt lòt pastè la. Pastè Petit Frère, pastè Daniel, pastè Valcin. N ap kontan resevwa w. Si w bezwen adrès la, ou mèt sèlman di l anba live la. M panse ke y ap mete l. Oubyen silvouplè, yon moun legliz lan, jis mete adrès legliz lan pou nou la, silvouplè. Quiconque demande reçoit, quiconque demande reçoit, c'est ce que dit notre Dieu, notre Père Céleste en Jésus-Christ. Kèlkeswa moun ki dakò mande m, moun ki frape pòt mwen, m ap ouvè pou li, moun ki rele m, m ap reponn, moun ki mande m, m ap ba li, l ap resevwa. Senyè, se ou menm ki fè deklarasyon sa a nan pawòl ou. E pawòl ou, Senyè, ki se wi e amèn, ki pa gen manti ladan l. Ou se yon Dye ki pa janm bay manti. M poko janm jwenn yon kote nan Labib.